Si nou pè zen rale kò nou, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Pa ezite like video a si w renmen l e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn lòt video nou yo. Pral gen zen, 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 pral gen. Bonjou, bonswa tout fanatik Zen Kreyòl yo, jodi a nou pote yon bèl ti video pou nou. Nou vin pale w de Florence. Mezanmi, zen an melanje. Nou tout ki la nou deja konn kiyès ki rele Florence lan. Nou konnen se youn nan pi gwo rival ke Blondine Ferdinand genyen sou rezo sosyo yo. E nou konnen ke Florence fè mizik tou. Men gen anpil bagay anpil nan nou pat konn de Florence. Jodi a mwen vle di nou ke Florence se youn nan moun ki gen gwo biznis sou entènèt la. Donk Florence gen sit entènèt li ke li vann anpil bagay sou sit entènèt li. Li vann cheve, li vann fa, li vann anpil bagay sou sit entènèt li. Donk, nan jou ki te pase yo la, Florence te fenk soti yon koleksyon rad sou sit entènèt li a. Donk, fon ti pran, pon ti pasyans avè m, m pral fè nou wè rad sa yo. Byen gade yo pou nou ka konprann rès videyo a. Men lè Florence fin poste rad sa yo, gen anpil moun k ap pale. M pa konn si se fanatik Blondine oubyen si se egri moun yo egri. So, yo pale anpil, anpil, anpil. Yo di ke rad sa yo ke Florence ap vann la, rad sa yo te deja nan lòt store. E Florence vann rad sa yo pi chè ke rad ki te nan lòt store yo. E menm yo arive di ke gen sit ki vann rad sa 14 dola. On ti rad sa m ap gad la, gen sit ki vann li 14 dola. E Florence menm nan, Florence vann li. Epi Florence vann li 54 dola 99. Mwen pral fè nou wè anpil kòmantè ki te gen anba pòs Facebook yo. Nou mèt pran ti tan nou pou nou ka byen li kòmantè yo, ok. Ebyen se konsa bagay la tap pale sou Facebook. Nou menm, menm si ou fanatik Florence, menm si ou se fanatik Blondine, e menm si ou pa fanatik menm, kisa ou panse de sa kap pale sou Facebook lan? Eske ou panse ke Florence gen tò oubyen li pa gen tò? Eske ou panse moun yo gen rezon yo dèske Florence vann rad la twò chè? Bon pou mwen tout moun kap fè biznis se pwofi yap chèche. E fòk moun lan vann machandiz la yon pri poul ka fè benefis sou li. Se ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, si ou renmen videyo an like, kòmante epi abòne avèk chanèl lan. Ou ka patajel tou pou de twa lòt zanmiw, lòt fanatik Florence oubyen fanatik Blondine ka vin gade videyo a ok.